Ayiti genyen sou tapi vè apre diskalifikasyon Giyana. Yon viktwa san jwe, men ki konte kòm 3 pwen. Daprè desizyon ofisyèl Konkakaf la, seleksyon ayisyèn U20 an jwenn yon fòfè 3 a 0 kont Giyana nan gwoup D a nan kad kalifikasyon pou Mondyal U20 avèk Je Olenpik 2026 yo. Rezon an senp, yon altèkasyon vyolan antre Giyàn e Angila samdi pase a nan Kiraso, nan 86 èm minit, pandan Giyana t ap mennen 5 gòl a 0, yon katon wouj ki te chavire tout bagay yo. Yon jwè Angila te lakòz ensilt vèbal. Aprè sa, gwo batay fizik te pete. Abit la te oblije sispann match la definitivman. Komisyon disiplinè Konkakaf la diskalifye toulède ekip yo pou rès tounwa a, pandan ke yo t ap aplike règ strik kont konpòteman vyolan nan foutbòl la. Konsekans lan pa t pran tan pou l te rive, tout match Giyana avèk Angila yo anile epi anrejistre 3 a 0 kòm fòfè pou advèsè yo. Ayiti ki te deja bat Angila avèk Sen Vensan monte a 9 pwen nan tèt klasman an avèk yon diferans de plis 14, ki vin lidè gwoup la devan Kiraso li menm tou ki gen 9 pwen men ki avèk diferans plis 10. Jèn grenadye yo kounye a ap rete fokis sou final gwoup sa a ki gen pou fèt kont Kiraso pou kapab jwenn plas kalifikatif pou dezyèm tou eliminatwa yo. Sanksyon sa a tou te fè raple etik spòtif la san tolerans nan zòn Konkakaf la. Gwo bri nan peyi Brezil, Flamengo revoke antrenè li Felipe Luis aprè yon viktwa 8 0. Wi, jan w tande l la, se konsa. Malgre ekrazant viktwa sa a 8 gòl a 0 kont Madureira nan chanpyona Carioca a, Daprè ESPN avèk medya peyi Brezil yo, Flamengo revoke antrenè a. Daprè kominike ofisyèl klèb la ki te releye pa jounal Globo. Apati de madi sa a, Felipe Luis pa nan tèt ekip pwofesyonèl la ankò. Ivan Palanco ki te adjwen li avèk Diogo Linares ki se preparatè fizik, tou lè 3 kite klèb la. Klèb la remèsye Felipe Luis pou siksè li te fè avèk ekip la an 2025, kote li te ba li Copa Libertadores, li te ba li Serie A brezilyen an, chanpyona Carioca a avèk Sipè Koup Brezil la. Li te menm manke ofri yo Koup Entèkontinantal la fas a Paris Saint-Germain an desanm dènye, men kout kouto a te rive kanmenm nan do Felipe Luis aprè yon move kòmansman sezon avèk klèb la, ke yo kalifye ke ki te pi move debi sezon nan 10 dènye ane yo. Flamengo ki klase onzyèm nan klasman chanpyona Brezil la, men sa pa anpeche ke se yon desizyon sipriz ki kite tout mond foutbòl brezilyen an bouch be. Nan Liga a, Real Madrid pran dezyèm defèt li youn kole avèk lòt, fwa sa a kont Getafe. Gwo kriz anndan ekip merengue a. Pèdi lakay yo 1 0 kont Getafe nan 26 èm joune Liga a. Menm lè ekip la te manke kèk kad tankou Kylian Mbappé ki blese nan jenou, Jude Bellingham ki blese depi kèlke semèn, men yo te benefisye tou retou Rodrygo ki te blese depi kèlke semèn. Sou direksyon Arbeloa, ekip la te modifye avèk yon jèn talan ki rele Thiago Pitarch, 18 an, ki te kanmenm eksepsyonèl anndan mitan teren ekip Real Madrid la. Fanatik Real Madrid yo nan stad la te menm fache lè Arbeloa te deside desann jèn talan sa a, ke yo menm yo te estime ki t ap pi byen jwe pou yo sou teren an. Men malgre posesyon an, Vinicius pa t rive touche filè David Soria, ki se gadyen Getafe a, nan trèzyèm e vennsizyèm minit avèk Arda Güler tou. Men Getafe te vin koupe souf Real Madrid nèt nan 39èm minit de je avèk yon gòl de Martin Satriano ki fè yon repriz de vole ekstraòdinè nan gòl Thibaut Courtois a. Nan dezyèm mitan an, malgre Mastantuono Rodrygo te rantre, men solisyon an pa t rive. Okontrè, Mastantuono pran yon katon wouj nan 95èm minit paske li te mete, li te bare bouch li pou l te pale avèk abit la ke yo estime se yon ensilt anvè abit la. Te gen gwo siflè nan Bernabeu a avèk chante ki te kont prezidan Perez ke yo t ap mande pou li demisyone. Tribin yo te kòmanse vide, kote fanatik yo t ap kite teren an pa pil e pa pakèt avan menm match la te fini. Nan zòn miks la, pa t gen okenn jwè ki te prezan pou te bay entèvyou avèk laprès. Tout jwè yo te rantre tou long anndan vestyè a byen fache. Dezyèm defèt youn kole avèk lòt, aprè Osasuna, fwa sa se Getafe, Real Madrid rete a 4 pwen dèyè Barcelone ki se lidè chanpyona sa a, aprè yon viktwa de Lamine Yamal kont Villarreal samdi dènye. Getafe monte nan onzyèm plas la nan klasman sa a, men li kite yon kriz k ap kraze anndan Santiago Bernabéu a. Èske ti koup di mond lan ap anile akoz bonbademan ki genyen nan Mwayen Oryan yo? Menas sou kalandriye fifa a, daprè analiz Foot Mercato avèk obsèvatè foutbòl entènasyonal yo, Seri fifa pou prentan 2026 la, ki se yon mini tounwa avèk 48 seleksyon ki divize an 12 gwoup, yon pwojè prezidan fifa a Gianni Infantino pou peyi ki pi piti yo nan klasman fifa a, sa kapab vin frajilize akoz de enstabilite ki genyen nan Mwayen Oryan. Gen peyi òganizatè tankou Azèbadjan ki sou fwontyè avèk Iran, Kazakstan oubyen Ouzbekistan ki tou prè zòn tansyon yo. Bonbademan Etazini, Izrayèl sou Iran an ki afekte tou Liban, Yemen, Siri avèk Irak, e alèt sekirite nan Gòlf la. Qatar menm repòte chanpyona lakay li a e Iran fè menm bagay la tou, san bliye tansyon ki genyen ant Pakistan avèk Afganistan. Pou kounya la a, pa gen okenn desizyon ofisyèl sou ranvwa ti koup dimond lan oubyen yo ta anile li, men kesyon sekirite, lojistik avèk deplasman yo vin trè konplike. Yon lòt fwa ankò, foutbòl kòm senbòl inivèsèl ap menase pa pouvwa jeyopolitik. Èske finalisima ant Espay e Ajantin nan ap finalman jwe an Ewòp? Nouvo derapman ki genyen nan koze jeyopolitik nan mond sa a, finalisima ki te pwograme pou fèt 27 mas 2026 nan Lusail Stadium nan peyi Qatar, pou mete fas a fas chanpyon dEwòp yo Espay avèk chanpyon Amerik di Sid la ki se Ajantin, kapab chanje orizon. Daprè jounal. LN Deportes ak Foot Mercato, kontèks aktyèl la rann Dora difisil pou ta òganize yon gwo tonton match konsa. Plizyè opsyon ap etidye, tankou Paris, Wòm, Lond, Miami, oswa Madrid, yon dosye ki rete ouvè pou yon afich de prestij antre de gwo seleksyon nan foutbòl mondyal la. Yon gwo menas ap boulvèse eleksyon FC Barcelone nan kont Joan Laporta. Tanpèt politik nan Barcelone, a 2 semèn de eleksyon prezidansyèl yo ki pral dewoule 15 mas k ap vini la pou yon manda 5 lane, Joan Laporta ki te favori selon sondaj yo jiska 58 pousan, wè yon gwo alyans ap fòme kont li. Victor Fort ki deja gen soutyen Xavi Hernández epi Xavier Vilajoana avèk petèt Marc Ciria ta kapab mete tèt yo ansanm pou yo fòme on gwoup anti-Laporta. Yo kritike modèl prezidansyèl li e yo mande plis pouvwa pou sosyo yo. Alyans sa a rasanble resous avèk vwa e li vin tounen yon menas reyèl pou avoka katalan kontwovèse a. Pwomès sou posib retou Lionel Messi kont volonte li oubyen sinyati Julian Alvarez ak Harry Kane ap fè anpil deba nan mitan Blaugrana yo ki sou yon tansyon total. Antouraj Kylian Mbappé kòmanse fache kont Real Madrid. Dapre Cadena SER avèk obsèvatè madrilèn yo, antouraj jwè a mete responsablite sou sèvis medikal Real Madrid la pou agravasyon pwoblèm jenou jwè a. Yo kritike mank de konsèy pou te sispann Mbappé jwe depi pi bonè. Anndan klèb la, gen kritik sou dyagnostik avèk trètman doktè yo. Antrenè a avèk Mbappé li menm site kòm moun ki te fòse pou kontinye jwe apre li te vle bat rekò gòl sou ane sivil pou de Cristiano Ronaldo anndan ekip la. Pa gen eklèsisman sou dyagnostik yo, men tansyon an ap monte pami sipòtè yo ak nan medya yo. Yon jesyon ki vin tounen yon gwo polemik nan Santiago Bernabéu a. O Brezil, Davide Ancelotti retounen sou ban Seleção a avèk papa li pou match de preparasyon avan Koup du Mond 2026 la. Retou an fanmi pou Seleção a, daprè Federasyon Brezilyèn de Foutbòl la, Davide Ancelotti retounen nan staff teknik papa li a, Carlo Ancelotti, pou match preparasyon Mondyal 2026 la ki pral fèt Ozetazini nan fen mwad mas sa la. Pwogram nan se 26 mas y ap jwe kont Lafrans nan Boston, epi 31 mas kont Kwasi nan Orlando. Aprè eksperyans li nan Botafogo pou yon sizyèm plas e kalifikasyon pou Copa Libertadores, Davide Ancelotti tounen aprè li te kite pòs adjwen li an jiyè 2025. Kolaborasyon li menm avèk papa li ap kontinye dire plis tan, yo te fè l nan Napoli, nan Bayern e Real Madrid. N ap raple ke Brezil nan gwoup C a pou Mondyal 2026 la, akonpanye de Mawòk, Ekòs e notre chère Haïti. Yon preparasyon kle pou 5 fwa chanpyon di mond yo ki pa ranpòte koup sa a depi 2002. Se la nou met yon fen ak aktyalite foutbòl sou Foutboloji. Rete branche paj la pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.